Gen moun ki pa gen chans nan lanmou, men gen sa k jwenn chans pa yo a, yo kite l ale. Ann swiv avèk mwen premye amou an. Sa ou gen la Lady, di m non. Sa vle di Chantika, ou konnen ou pa konn sa m ap pran, ou pa konnen sa? Sa k koz? Sa vle di nou menm bagay sa toujou? Bon, papa m voye bandi al ba m entèvansyon, kounye a mwen m pa konn sa m dwe fè ankò non, m pa konn sa m dwe fè. Epi bagay vagabon an vann menm, fi a pa gen anyen serye ladan l. Gen la mouri. Sa w ap di konsa la? Ou gen la. Oh! Kèt mesye, ki sa m pral fè la a? Oh Jezi, ki mòd rèv sa? Ah, rèv la dekontwole m. Oh, fò m al di André sa, paske m pa konn sa k ap pase konsa. Oh, kè m kase wi. Pawòl gason. Gason, pawòl. M pa konprann depi aprè m ap gad ti figi w ale ale. Sa w genyen gason m? M pa kwè e fache m te fè w fache avan yè a, sa fè w tou pa pale avè m nan. Pale a papa w gason m. Sa w genyen menm? Ki pwoblèm ou menm? Papa, ou konnen Kali. Ki Kali w ap pale m la? Tifi ki mennaj mwen an. Tèt chaje. Tifi mwen t ap esplike w nou te renmen bay ansanm. M pa di w, m pa di w fou, ou pa pran kòt papa w. Ou pa pran kòt papa w, ou fè figi w ale konsa. Papa, papa, kite m, kite m. Ou kite w ale. Ou pa janm te menm jan a papa w. Sa w ap di konsa papa? Kite m, kite m di w sa k pase a. Ou pa bezwen konn ankò, ou kite yon fanm, ou kite yon fanm fè figi w ale sou konn, sou konn, sou konn pinèz nan kay malere. Papa, ban m yon chans, kite m di w sa k pase. E mwen k bay venn nan, e mande m chans non. Ou di m pou m di w sa m genyen, pa vre? Men la, m ap di w pou ou pa ban m tan non. W ap pale m de kale, w ap pale m de kale, ou vle m ba w chans toujou. Se sa wi pwoblèm nan. Ou twò fon pale, ou trè fon pale. Bon, 2 minit. Pandan mwen te gon randevou avè l, li t ap sot lekòl, epi mwen te al kontre l bò kote ti plas lè l ap pase anndan kay li an. Epi lè m rive la, epi li pa t menm vle rete menm, m ap fòse l rete. Epi. Met men sou li. Kounya la, m pa mete men sou li kounya. Manman menm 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 tout jan, menm mwen k pou ba li. Mwen k leve li pati, mwen menm kote l fè m pa konn. Paske degoute madanm sa renmen. Tout tan e mwen k ap ba li tout tan tout tan tout tan. M pa te midi sa e mwen. Mwen menm kote l fè la, li pase li pase, li sot lekòl e bòt pou bale epi mwen vin ba li dlo. Ou ka pran m pou yon ti mwen avè l. M te vrèman prese, se sa k fè. ki gen menm? Depi talè a m rive anba menm, m pa wè w, m pa wè papa m. Mache nan anba, w ap jwenn anba menm. Ou pa t al lekòl jodi a menm? M pa resi. M wè e vibe w ap bay, sa k pase ke w kontan konsa menm? Ou konnen m pase kaka jodi a menm. A m mal konpoze monchè. Sa k pase? M pè wi menn. Sa k fè w pè la? Bon m di w m mal konpoze ou di m sa k fè m pè. Kisa m pral di w ankò? Ou pral etidye? Pa etidye. Eksplike m. Monchè, ou konn Elio wi? Zanmi m nan, Elio zanmi m nan menm. M panse misye gen liv la menm. Al travay lakay misye a. Se pa yon liv la. Egzamen sa tèlman difisil baz. Matyè a ankò menm. Gon bagay yo rele w repriz anndan inivèsite a menm fèmen. Pa gen kòb non men. Kòmsi m pa vle al di papa m sa. Genlè yo k ap jwe kou a mwen. Si m pa ta pase matyè a menm. Sa w panse? Sa m pral fè pou ou la? W ap di misye ou bezwen kòb pou fè yon bagay menm. Epi l ap ba w kòb la, w ap ban mwen menm si m remèt ou l aprè. L ap ba ou l, m ap pale avè l monchè. Non, m ap konvenk li pou ou, m ap la monchè. W ap la? Wi. Ou pase menm ansanm avè l ou vin dlo. M konn dlo deja men e pa ti frè m ye. Oh bon nèg la wè w alèz, sa ki vin pral sou do l. Misye alèz, misye alèz avè m men. Misye alèz avè m men. E frè m ou ye bagay kòmsi. Èske w wè m pa toujou kòmsi kopere avè w? Lè misye ban m yon bagay m pa gen m pa konn pataje avè w? M pa rive jiska la. Èske w ap jere sa mwen? Ok, men gad kòman m ka jere w. Enben ok. Men m pa fin konfime non. M pa rete non. Mwen lage w. Sa gen anba pa bliye m. Se pa sèl moun. Non ou pa bezwen fè m ap jere w. M lage. Wi papa, ou konnen, kounye a, m pa vle non, men ou konnen mwen renmen lè l vin kote m, m santi m alèz, bagay sa yo. Li di m non, li p ap rete pase papa l pa vle l ret deyò, manman l tou, bagay sa yo. Kounye a la, pandan li di m li prale, epi li anbrase m, epi papa l vin parèt, bagay sa yo, papa di li pral bat li anpil, bagay sa yo. Sa fè m mal pase se mwen menm ki te fòse l rete, ou konprann, bagay la ban m pwoblèm, kounye a m pa vle. M pa vle pou y al ba l M te di w, m te di w fou. Sa k ba w pwoblèm nan? Kòman l ta fè pa ban m pwoblèm nan papa? M santi l alèz lè l bò kote m. Lè m sot andeyò, m sot deyò m vin a de lam, ou pa alèz tou? Se yon lòt bagay w ap di la papa. Yon lòt bagay, lam pa manje, èske, èske. Ou pa pran sa kot, ou pa pran sa, ou pa pran sa lwen kot manman w ou pran. Lè fini tou chak lè ou soti se yon lam, se yon lam sèlman w ap vini pote, ou chita yon lam. Pa gen lòt bagay e lam sèlman. A men, al vòlè ba w manje. Al vòlè ba w manje. Papa fini ak sa, fini ak sa, m al tout bagay. Gad, gad bout kou m mwen, chita la kou parese. Men, sa w vle m fè pou ou? Touye tèt ou pou fanm lan. Si w te pitit papa w, ou ta ba l yon dekaz ou vire m ba w ale. Kòman sa? An, se sa ou te fè manman m? Ah, manman w, manman w pa, manman w te yon bon moun li te ye? Ou kwè si l te yon bon moun, li t ap kite w, li t ap kite w nan men m la, l al pawase? Manman w yon bon moun li te ye? Manman w, manman w, manman w, manman w, si m esplike w. Ou gentan bwè maten an la ankò, manman. Franchman. Repete sa w di a. Anyen papa, anyen. Repete sa w di a. Anyen papa. Repete sa w di a. Anyen papa, pa m di w m pa di anyen. Respè w avè m tande, m sot bwè a. M di w pa gen pwoblèm mwen la. Men ou te al kote w ta prale a wi. M fè tansyon m moute 45, 45 pa 12 la. An te kleren m sot bwè. On kali, on kali, on kali. Deplase tèt mwen non. On kali pran tèt. Ou vin rele moun kounye a pou kapab, pou kapab. Non, m pa son pwoblèm tande, m pase grangou te grangou. Figi w ale depi avè, figi m wè figi w ale, m nan kay la ou ye ansanm avè m. E non m pa vin poze w kesyon. Sa vle di sa pa. Non monchè, m pa vle tande sa w di a. Deplase. Deplase m di w, deplase m di w, deplase, deplase. Sa m gen la? On kale, on kale, on kale. Eta, gade eta ti nèg la. Vye vòlè kote w ye. M oblije nève. Ti gason an vin tounen se yon kare, yon kare, yon kare. Hein? M panse yon pwoblèm li gen, yon pwoblèm li gen, li pa grangou. Gras a Dye, a chak fwa m soti, m toujou wè tou de lam. Depi l bouyi, l ap manje yon ti kal, m ap manje yon ti kal, e l manje anpil, pwoblèm mwen avè l. Enben, kite l fè kale a touye l non. Konn kale a gen plizyè nèg deyò. L ap bay tèt li pwoblèm pou kale a. Ti gason an fou. Depi l mouri l ap antere. E m ap sou. A e doulè l, m ap sou. Ni nan vè ni antèman. Gade mwen sa gen anndan a manje. M tèlman bouke la pitit. Bon e Carly pitit. Sak fè m rele w la, se kesyon de Ander a k ap pale. M pa vle l pou ou, m pa renmen l pou ou. Bèl timoun tankou w m pa ka pran anba vye vagabon sal sa. Bon, poukisa, poukisa tout bagay sa? M pa vle l pou ou! Ou pa wè skanp figi ti gason an? Li tou lèd, li santi fò, li pa ka mache sou moun. M pa renmen ti gason pou ou menm non. Non mwen pa renmen ki fè w bay tout defo sa yo. Wè, an pasan, tout lè m nan wout la la, se de sa m ap pale, m ap reflechi. Ou renmen avèk papa w, nou te pran tan nou, nou pran san nou pou nou te renmen. Jiskaske nou rive kote n ye a. Men manman, ou te fè m bonè wi. Non cheri. Se pa nan kondisyon sa. Ou pa bezwen met sa nan tèt ou. Kounya la, nan tan di sa la, ou tonbe gwòs la. Sa n pral fè? Kounya ou pral voye nou okipe pitit de fwa? Sa vagabon sal sa pral fè pou ou? Se lage l pral lage w nan lari an wi. Ou pa reflechi a sa ditou? Menm si w avèk papa m te pase mizè, ou pa t ap janm di m sa. Sa k bon nou? Mwen avèk ti gason nou pa pou rive, nou pa pou rive. Èske ou pa renmen m konsa pou w ap bay tout defo sa yo? E pa mal non m te pou pitit. Se byen wi. Ebyen manman w sa w pa vle wè li, m wap wè li. Ou serye? Wi. Bon ti gason renmen m renmen. Wi. Sa m pa vle. Sa w di konsa la? E fè w devan m nan la tande. Sa w di la? E si mwen. Chita, m poko, m poko, m poko fin avè w. Depi aprè m fè manje ba ou. Ou pa manje l, depi m lè papa w fin pale ansanm avè m nan, li fè sa pou l fè a. Depi lè sa, ti figi w fennen, sa k pase? Ou se t sa? Manman, ou pa nan plas mwen, ou pap konprann. M pa nan plas ou. Si w pa vle wè li menm w ap wè, ok?